Kòman? Kontwòl ou non piti. Gade non. M ap ba w al voye yon papadap pou mennaj mwen, tande. Ou pa tande? M ap al voye papadap sa pou mennaj mwen. M konn nimewo mennaj ou a, m pral met papadap pou mennaj ou a. Ou pa konnen. Ala de nèg enderespektan. Èske yo di w m se matlo, m se matlòt? Kòman? Pou m voye ba zo. Kounya, grenn ou kòmanse plen men ou pa respekte yon bòs. Men nou menm isit la nou tèlman frekan, kounya w annik ban m kòb pou m al voye ba zo. Sou nimewo w konn abitye voye a. Deplase la. Voye w ap vin bagay. Sou nenpòt nimewo m voye l m fè li meyè. Malè pou ou. Sou nenpòt nimewo m voye l, tonnè boule m fè li meyè. Ay, ou pa ka di m pou m voye ba sou nimewo madanm ou pou ou. M ap kite 15 goud pou ou. Fè sa rapid. Ou pa bay manman w ni. Kòman? Yo piti, sa k pase? Alimèt ki pase. Elèv fò, elèv konpetan. Se pa w kontakte yon lòt telefòn. Oh, bon konnen men, m gen nan bagay paryaj men. Ou wè chofe m ap chofe la men, non match m ap chofe la men. Kot sa w ap chofe a? Wè l, wè. Wè laj yo wo men. Avèk Crystal Palace l ap jwe. Ak kisa? Sa k pase? W ap jwe? Sa k pase? Ou gen kòb nan men w monchè. M gen 100 goud la, men sa yon kòb yon rastaman yon bòzè wi. W ap fè plis ke sa monchè. Gade, ou pa renmen m. Gade. Nan bay sa m achte li menm. E la m te achte telefòn sa ye. Pou konbyen m ta jwe la pou m ta fè yon kòb pou m ta. Yo, wè a 25 goud ba, ou ka fè yon 10 000 dola. Sa ye. Bon, a 25 goud m ka fè 10 000 dola. M sa e rimè. A 25 goud m ka fè 10 000 dola. Bon, m al jwe live pou wè. Wè de kou match sa? Wè de kou match sa la menm? M pral moutre w. Si bagay la te bon konsa, yo t ap. Si ou menm t ap ka al nan jwèt sa. Li gentan 59 minit la. Wè, ou ka al pran 2 gòl. Pou gen 2 gòl. Wè, depi 2 gòl la pase, ou pase menm. Depi 2 gòl la pase, kounya m ap gen 10 000 dola nan menm. Jwe pou 5 dola m nan. Si m jwe pou 5 dola, m ka fè 5 000. Pa rete 8 minit non men, 1 minit wi rete pou l fini. A ben, ou mèt jwe l mwen. Kisa m fè pou ou? Konbyen gòl m ta pran? M pa konnen, m pa konnen. Fè, jan w konn jwe pou genyen. Ban m 4 gòl pou ou. Jan w konn jwe pou genyen, e konsa pou fè l, m pa konnen. A ben, depi jwe l non. Bon, e prèske fini. Yo bay 2 minit adisyonèl wi. E voye, voye men. Jwe bagay la rapid non men, pou ban m kòb la pou m ka ale. Men m pran pou gen 2 gòl pou ou wi. Kounya, kounya, kote w ap ban m kòb la lè m fin, lè m gen la. Enben m gen kont men, m gen kont moncash men. Y ap voye l pou mwen sou kont moncash. M ap tou al bon men kounya la. M ap tou ba ou l. W ap tou voye, w ap fè m al achte yon telefòn konsa tou? Wi. Mwen m sa, e nèt, m pa t gen ki fè m gentan al fè l nan, wè m ti papye sa nan men. Ok, ok. Enben fè l non. Wi, ou pèdi. Kounya tou mete pou 15 dola, kounya la, mete yon grenn gòl. Mete yon grenn gòl, kounya la w ap tou pase. E papa ou di m depi m jwe pou 5 dola, m ap fè 5000 dola. Ebyen pou ou pèdi monchè, gen pèdi tou wi menn.